Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè n ap gade videyo a, guys. Jodi an, mwen tounen ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo sa, mwen konnen n ap kontan gade istwa sa. Jan nou kapab remake l nan videyo a, guys, nou kapab wè se yon motosiklèt ki gen yon gwo koulèv antre anba li. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn mwen, ta sanble ke mèt moto sa, li te pran yon dyab pou ba l kòb e ke vin rive kounya la, dyab la pa vle rete an kachèt ankò. Dyab la vle mete kò l deyò. Alò, se rezon sa ki fè nou wè koulèv sa anndan motosiklèt sa. Donk, se dyab lan ki mete kò l deyò. Men nou pa rive wè vizaj mèt moto a nan videyo a. Yo sèlman montre moto a epi avèk enfòmasyon ki vin jwenn nou. Men domaj, yo pa montre egzakteman vizaj moun nan e mèt moto a, mèt dyab la alò nan videyo a. So, videyo sa, mwen konnen istwa sa yo, yo egziste patou nan mond lan, kote ke moun ap pran dyab pou yo kapab rive vit, pran dyab pou yo kapab gen lajan. Mwen swete ke ou menm ki nan yon sitiyasyon konsa, oubyen ou menm ki gen ide pou al fè yon bagay konsa, pou ou ta fè yon ti kanpe, paske bagay sa yo, yo pa konn rete etènèlman. Dyab pa bay lajan pou toutan, dyab bay lajan pou yon ti tan, e dyab lan ap fè w wont kanmenm. Dyab lan p ap rete an kachèt pou toutan. Dyab lan ap toujou mete kò l deyò pou l fè w wont, pou l fè tout moun dekouvri men kisa ki fè ou gen kòb, men kisa ki fè w ap byen mennen konsa. E depi w nan dyab, ou pa ka rete lontan, ou pa ka viv lontan, ou pa ka viv an pè, paske ou toujou ap panse, ou toujou gen strès, menm si ou pa grangou, ou gen kòb, w ap woule bèl oto, bèl machin, bèl kay, kè w pa poze, ou toujou ap atann yon bagay de mal k ap rive nan lavi w. Donk, jan nou kapab remake l la, se konsa istwa a pase. Mwen swete nou enjoy videyo a, guys. Pataje videyo a pou yon lòt moun kapab wè l. Pataje l pou l rive nan zye moun ki gen ide pou yo fè sa yo, nan zye moun ki sou chemen an e nan zye moun k ap andire yon menm sitiyasyon konsa. Nou swete w bay vag, nou swete w kite chemen sa a, pran chemen ki bon an, ale nan bon bò a, pou dyab lan pa avili w menm jan li fè moun sa a. Kòm nou konnen l deja, se TV 509 ki antre lakay nou. TV 509 toujou ap pote videyo pou nou, ap fè nou viv sa ki pase nan mond lan, nan tout kote nan mond lan. Donk nou menm, kisa nou gen pou nou fè? Nou gen pou nou abòne avèk chanèl la pou plis videyo. Lè videyo yo poste, kite opinyon nou nan yon kòmantè, pataje l pou yon lòt moun kapab wè l. E pa bliye kite yon like pou ankouraje travay TV 509 ap fè a. Kontinye enjoy videyo a, guys, kontinye enjoy li. Jan m di an, yo pa montre vizaj mèt motosiklèt lan. Yo sèlman montre istwa koulèv la avèk motosiklèt la. Bye bye tout moun, mwen swete nou enjoy videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab rete konekte avèk tout aktyalite, avèk tout nouvo enfòmasyon TV 509 ap pote pou ou. Avèk TV 509, ou pa bezwen deplase pou w al pran enfòmasyon. Se chita lakay ou, rale ti chèz ba w epi branche TV 509. Toujou aktive klòch ou pou pa rate anyen lè nou poste. Bye bye, n ap wè trè pwochènman nan yon lòt ti videyo.